An deyò de rejim nan ki fin pran tout vòt pa l yo, m gen premye minis Ceant ki pral pran pa l tou. Ki pral pran vòt pa l la. Poukisa? Moun kay yo te kraze lavil la, yo di m vote kont PM Ceant, paske yo pa renmen jan bagay la te fèt la, e jiska jodi an nou pa wè pou ki rezon yo te kraze kay moun yo. Paske nou konnen ki kantite lajan ki gagote nan diferan pwojè ki genyen, epi pwojè yo pa janm fèt, men moun sa yo, anpil nan yo pa konn kote yo ye jodi an. Vin twouve moun Pèleren menm pwoblèm. Kounye a, m ap mande èske se de moun k ap mache kraze kay moun ki pral met tèt yo ansanm? Si PM ta di l ap kraze kay, kontinye kraze kay, prezidan di l ap kontinye kraze kay, bon nan kisa malerèz pral tonbe nan afè kay, kay kraze? M pral vote kont nou, m pral vote kont rejim nan pou kesyon kraze kay la tou. E m panse m pa pral pi lwen paske m pa vin nan seyans pou bay ratifikasyon, men m panse tout pwoblèm sa yo merite pou rejim nan sibi on vòt negatif aswè a. Mèsi bokou. Ap charye nan tout kanpay mwen tout lè sa m te konn ap di. Il faut, il faut aller vers les majorités. Il faut l'inclusion de ces majorités exclues, les femmes, les jeunes, les paysans, la diaspora. Il faut que nou kreye yon klima ki pèmèt envestisman vin nan peyi a. Mwen kwè la revolisyon li kòmanse, kòm mwen di, li pa kòmanse avèk zam, men li kòmanse avèk am, li kòmanse avèk kè, li kòmanse avèk lanmou. Nou ka fè l si nou renmen pèp ayisyen an. Mèsi. Mèsi byen. Senatè Cheramy. M salye w ankò prezidan, m salye tout kòlèg yo e m salye premye minis lan avèk tout kabinè li. E fò m di nou jodi an, se te yon plezi pou m te patisipe nan premye tranch batay la. Men rès batay la se li ki pral pi di a, pi difisil la. Paske se la bagay yo pral. Prezidan, e jodi a m pa vin la pou m vin kore chwa Jovenel. M pa vin la pou m vin kore chwa Jovenel. M pa vin la tou pou m vin patizan. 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 A laj mwen ye. Silvouplè. Silvouplè, silvouplè. Se senatè Cheramy ki genyen lapawòl. Tout moun pale. E kòmanse, n ap di ke ou kòm ou bloke li, li oblije rekòmanse paske la li 2 zè 18. Sa vle di ke Mèsi, mèsi prezidan. L ap fini a 2 zè 23.